avèk sè m yo, mwen salye nou tout nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a nou kontan, nou sou chanèl pa w la ki se Projèn Mak e emisyon pa w la ki se Nouri Nanm pou Kris. Nou salye chak grenn moun ki ap gade emisyon sa a, la famille Obtenu, la famille Noël, la famille Franchet, frè Jude, frè Exantus, nou salye legliz nou ki se legliz Bethel, spesyalman pastè nou, ki se pastè Nixon Orelus, nou salye la famille Bernadel, nou salye Beatrice Edouard, nou salye chak grenn moun. Ou menm, ou menm menm k ap gade emisyon sa a, nou salye nou tout nan non Jezi. E nou salye la famille Valmera espesyalman. Pastè Das nou salye w nan non Jezi. Nou salye ou menm tou sè Hermite, nou salye chak grenn moun k ap gade e nouri nanm yo nan emisyon pou Kris. E nou salye la famille Utile, e nou salye frè Morin, nou salye e la famille Ambroise Joseph, nou salye an Ayiti pastè Leonel Azilien, pastè titilè mwen, e mwen salye madanm mwen Nathalie Das k ap koute nou an Ayiti, mwen salye chak grenn fanatik ki la k ap sipòte nou, k ap like videyo a, k ap distribye videyo a. Nou vrèman salye ou e nou pa bliye yon frè a Chili ki mande pou n salye li se frè Fedner Boudou ki di li renmen emisyon an l ap pataje l li santi l beni lè l tande emisyon Nouri Nanm pou Kris. Nou salye chak grenn moun kèlkeswa kote w ye sou planèt la k ap nouri nanm ou nou salye w nan non Jezi nou salye ou menm frè Pierre. Nou salye staff la, nou salye sè Hermite, nou salye pastè Das, nou salye fanmi Frenchy ki dèyè kamera a, nou salye Chak grenn moun ki pral tande nou la e nou salye la la plus belle femme du monde se Judith Brésil Pierre nou salye nan lè sa e nou salye famiy Bethel la pastè Nixon espesyal nou salye bèl sè nou de di kote Orlando Wismine Brésil e nou salye pastè Dibon Joseph kap koute nou depi Atlanta E nou salye chak grenn moun ki pral tande nou la a. Nou salye sè nou ki Ayiti, Esther Pierre, nou salye Sophonie Pierre, nou salye Robenson Pierre, nou salye Amos Pierre depi Chili, e nou salye chak grenn moun ankò. M ankouraje w ou menm k ap tande emisyon sa la, m ankouraje w pataje li, like, kòmantè yo enpòtan, kote nou fè erè yo di nou, pou nou kab aranje yo. Ke Bondye beni nou, nou pral pase yon bon tan nan diskisyon labib. Ke Bondye beni nou ankò. Nou pral pran yon kout poz, pa deplase, rete la, pa bliye se chanèl paw la, Projèn Mak, epi emisyon paw la Nouri Nanm pou Kris. Kòmante, like, epi abòne avèk chanèl la. Rete la, pa deplase, nap retounen pou yon kout poz. Frèm yo, pa bliye ou sou chanèl Projèn Mak, se la nou preche levanjil, sa nou ankouraje ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, nou ankouraje w al tande nou Kite kòmantè pou nou. Kite like yo pou nou. Sa ankouraje nou plis pou nou fè travay la. Paske Jezi Kris pa lwen pou retounen. Si se fason nou ka aji pou nou anonse bòn nouvèl la, ankouraje. Nou ankouraje ou menm pataje l. Ayiti pataje l, Chili pataje l, Bahamas pataje l, Etazini pataje l, an Frans pataje l, an Swis pataje l. Se nou sou òd lan la, nou pap kanpe. Se ale nou prale, pa gen tan ankò. Lè tan kout. Men, an nou, ansanm, nou ka fè moun vin jwenn Jezi. Ansanm, nou ka preche ansanm pou retou Kris la. Ke Bondye beni nou. Nou retounen pou nou kapab rantre nan sijè nou pou jodi a. E se dyak nou ki pral debat sijè sa pou nou, ki di pozisyon lòm nan linivè a. Men jis avan, l ap bay non l konplè, epi l ap di nan ki asanble li mache, epi l ap tou rantre nan sijè a pou jodi a. Pèp Bondye a, nou retounen ankò, nou salye w ankò, e non pa m se Dyak Abel Pierre Jacques, k ap travay nan legliz Bethel, dirijan Pastè Nixon Orelus, n ap fè yon travay pou le syèl, e nou pare, nou ap pare pou n ale nan syèl. Se prepare nanm pou syèl, pa gen anyen ki serye deyò a, ou menm ki ap koute nou la a, pandan w ap koute emisyon an, fè yon refleksyon nan lavi w, èske w prè pou syèl? Èske w prè pou nanm ou al repoze yon kote k ap bon pou ou? Ke Bondye beni w. Amen. Nou pèp Bondye a, nou tounen ankò pou nou pale w de sijè ki se pozisyon lòm nan linivè a. Lè nou pale de pozisyon lòm nan linivè a, kòman lòm ta dwe konpòte yo nan linivè a, kòman lòm ta dwe mache nan linivè a, kòman lòm ta dwe reyaji nan linivè a, se sa nou vin pale w nan lè sa a. E sa nou esplike w nan lè sa, frè m ak sè m yo, menm k ap tande m patou e ayè, nou vin pale w kòman, ki pozisyon w dwe genyen nan linivè a. Lè nou pran atravè Labib nan Som 8 la, kote David ap pale de linivè, kote David ap fè yon referans a linivè a, l ap di, Bondye si tèlman gran, Bondye si tèlman gen otorite, li bay lòm pouvwa pou domine sou tout sa k genyen nan linivè a. Se sa nou vin pale w aprèmidi a. Ou menm ki poko gen chans pou fè lapè avèk Kris, nou vin ankouraje w aprèmidi a, nan linivè a, pa gen anyen ki serye deyò a. Espesyalman yon kretyen, yon moun ki di w ap mache ak Bondye nan linivè sa a, ou ta dwe ap bay Bondye louranj, adorasyon, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, paske Bondye kreye tout bagay sou latè pou lòm te ka gen pouvwa sou yo, pou lòm te ka gen sa ki rele otorite sou yo, men malgre sa nou menm nan mank konprann nou nan linivè a, nan mank disiplin nou, nou kite bagay yo gen otorite sou nou, nou kite bagay yo sipase nou, e alòske David pral di yon bagay, malgre lòm kite bagay yo domine yo, men David pral di yon pawòl ki fò anndan Som 8 la, li vèsè 4. Li di, Kisa lòm ye menm pou Bondye ap panse pou yo konsa? Kisa lòm ye menm pou Bondye ap reyaji pou yo? Malgre nou peche, nou fè tout bagay devan zye Bondye, men Bondye toujou renmen nou. Malgre nou pa bon devan l nan linivè a, Bondye toujou apresye nou. E gen yon kantik nan 125 kreyòl la ki di, Bondye rayi peche nou, men l toujou renmen nou. Li toujou gen konpasyon pou nou anba linivè sa a. M ankouraje w aprèmidi a, ou menm k ap tande m patou e ayè, m ankouraje w rantre nan lakay Bondye. Rantre pou w kab gen yon pòsyon anba linivè sa a, pou w kab domine sou sa Bondye kreye yo. Aprè Bondye fin kreye tout bagay, epi li kreye lòm pou domine bagay sa yo. M ta renmen w ap nan lè sa a, ou menm k ap tande m, ou menm k ap koute m nan lè sa a, ke Bondye ouvri zye w pou w wè nan mond sa a, pa gen anyen ki enpòtan ke bay Bondye adorasyon, pa gen anyen ki enpòtan ke bay Bondye louwanj. Lè w pran David, David gen rezon l pou l ap di, Bondye, kisa m ye menm? Kisa nou ye menm pou w ap panse pou nou konsa? Yon rejeté de la famille, an lokirans de David, David rive nan yon pòs kounye a, li di, non, Bondye sa merite louwanj. Lè li gade mèvèy Bondye fè nan linivè sa a, li di Bondye sa merite adorasyon. E lè w vin lakay Bondye, ou vin adore l, ou vin bay Bondye louwanj. Menm lè li te fè yon bagay pou li pa t fè l, bay Bondye louwanj ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. M ankouraje w aprèmidi a, ou menm k ap tande m patou e ayè, m ankouraje w pou bay Bondye louwanj. Ou menm ki di ou se kretyen, ou la pou syèl. Pa kite anyen nan mond sa a boulvèse w. Pa kite anyen nan mond sa a fè w pèdi chemen sali a. Pa kite anyen nan mond sa a retire w nan prezans Bondye. Se sèl nan prezans Bondye ou ka pi alèz. Se sa k fè David pral deklare nan Sòm 122, li di konsa, li santi l kontan lè yo di l ann al lakay Seyè a. Lè yon moun ankouraje w pou w al lakay Seyè a, se pou w kontan. Lè yon moun ankouraje w pou w nan prezans Bondye, se pou kè w kontan, se pou w ap bay Bondye glwa, lwanj. E nan Sòm 84, David di, menm si l ta rive nan asanble a, pa gen chèz pou li chita, l ap kanpe pou l adore Bondye, l ap kanpe pou bay Bondye louwanj. Frè m ak sè m yo, ou menm k ap tande m patou ayè, nan linivè a, an nou bay Bondye louwanj, an nou bay Bondye adorasyon. Devan Bondye se respè. Bondye gen pouvwa, menm ti bebe ap bay Bondye louwanj, menm ti bebe ap bay Bondye adorasyon. Poukisa nou menm Bondye kreye a limaj li? Anpil nan nou, nou rive legliz, se vre, jan nou adore Bondye, se kòmsi Bondye pa t egziste. Non! Lòm ap bay vèsyon, lòm ap korije Bondye, lòm ap fè yon seri de bagay, lòm panse e fè literati, bagay, men li pa lè ankò. Se lè pou nou antre pi plis nan Bondye. Jan tan an prale la, jan tan an ap fonksyone la, li pa lè pastè Dat pou moun rete deyò a. Kontinye nou ye, nou ye di pito m anndan an tanke m deyò a. Wi, nou ka konprann ke e pito w anndan paske ou deyò a. Mwen menm sa k fè m poze kesyon sa a pa rapò a lòm dan linivè paske gen lòm ki pa menm dakò ke ou nonmen non Bondye. Yo di ke yo menm pa gen Bondye, sa k Bondye yo se lajan, machin yo, kay yo. Yo pa, si w ta menm ap travay avèk yon patwon ki gen kòb, l ap di w kon si w ta mande l pou w al legliz, si w ta mande jou sa pou repoze, l ap di w ke fè Bondye w la peye w, fè Bondye pa w la ba w lajan paske se li k Bondye w, se li k peye w. Èske se vrè ke lòm, moun sa ki pa konnen Bondye a, ki pozisyon ke li menm fas a Bondye, èske l pre Bondye ou lwen l? Bon, e an dotre tèm, Pastè Das, moun sa li lwen Bondye. Li poko nan wout la menm. Paske m t ap koute yon pastè k ap preche, pastè Jas, e li di, si w konnen w ap pèdi, jwi jou w deyò a. Pran plezi w deyò a. Si w konnen w la pou pèdi. Men si w konnen w la pou w sove, asepte soufrans yo. Asepte imilyasyon yo. Asepte desepsyon yo. Paske moun sa a k ap di w se Bondye, se lajan ki Bondye la, pastè Das, li pa nan syèl la. Li pa gen espwa syèl ankò. Se sou tè a l ap jwi paradi l. Li gentan konnen l la pou l peri. Se sa k fè kretyen de nos jours pè soufrans. Pa egzanp, kretyen an ka anndan yon eprèv la, epi l koute yon konsèy ki di, A, e pa eprèv mwen ye, se moun k ap fò. Non. Kretyen an, moun k ap sèvi Bondye a, pastè Das, pa ka reyaji menm jan avèk moun ki deyò a. Moun ki deyò a, lè l ap pran plezi l. Li ka fè tout afè li pran plezi, men ou menm, ou konnen w deja malere deja, bat pou kenbe syèl. Ou konnen ou pa gen mwayen kapasite ekonomik, bat pou kenbe syèl. Men lè w pa kenbe youn menm nan, li pi mal pou ou. Amen. Se ki meyè pozisyon yon moun ta dwe genyen pou l vin pi pre Bondye si l lwen Bondye? Se asepte Kris. Asepte Kris. Pafwa moun nan gen dwa konvèti, li pa repanti. Se asepte Kris, konvèti epi repanti de peche w. Pa panse se sa moun ka di de ou. Ou te deyò a, ou antre, antre nèt. Malgre gen moun ki deyò a ki antre, se l al kache. L al sere kò l pou moutre ke l ap fè levanjil. Men, m ankouraje yon moun k ap tande m la sou ond lan la. M ankouraje depi w antre lakay Bondye, antre nèt. Epi w ap jwenn sali. Men si w ap mache yon pye kwochi, yon pye deyò, enben, ou riske pèdi le royaume des cieux. Sa se konsèy pa m pou ou apremidi a. Ok. Jakabèl, ou konnen gen anpil moun, pa rapò, ou konnen gen moun, chak moun gen konsyans pa yo. Amen. Gen moun gen dwa viv yon fason, epi malgre yo ap viv lèd, yo toujou panse yo ap byen viv. Men gen moun, pa rapò jan yo wè yo fè deyò a. Pa egzanp, lè m di w fè, moun nan twouve li te konn tiye moun, li te konn fè moun mal, tankou menm jan avèk Zache. Zache ke l te twouve ke l ap pran kòb moun anplis, epi lejou l vin jwenn Jezikri, li wè ke fò l chanje. Men gen moun ki konn mete nan tèt yo, yo twò sal. Ou konprann? Kisa w ka di moun sa a? Moun sa a vle vini, men l twouve li fè twòp deyò a, li twò sal oubyen èske yon moun pa pral di l konsa, ou menm ou vin konvèti, men non pou jan w fè mal deyò a, e kòmsi li vle di moun nan pa gen plas pou li. Ki konsèy ou ka ba moun sa yo ki ap gade nou, petèt yo ta vle vin jwenn Jezikri, men petèt yo pa vle lòt moun ap di, men ou fè twòp deyò a. E se kòmsi pa gen plas pou ou anndan. E poutan Jezi di konsa, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, m ap ba ou repo. Kisa w ka di moun sa yo k ap gade w, ki vle vini, men yo santi yo twò sal? Mèsi Sè Emile. Se sa, e la m te vle ale a. Ou wè nan apèl Jezi Kris la, li rele tout moun nèt. Tout kouch sosyal. Ou te rich, ou te gran nèg, ou te malere, ou te pa ka. Tout moun nèt, li rele yo. Se ou k pral konnen detèminasyon w. Se ou k pral konnen desizyon w nan apèl la. Se ou k pral konnen kòman w pral mache nan apèl la. Si w ap panse de sa moun ka di, enben w echwe. Si w ap panse de sa moun te ka panse de ou menm, m vin di w apremidi a, frè m ak sè m k ap tande m yo, ou echwe. Ou te konn tiye moun, Jezi Kris rele w. Ou te konn fè krim, Jezi Kris rele w. Sa w te konn fè a, Jezi Kris rele w. Avoka a chita bò kote yon pòv. Malere a chita bò kote yon gran nèg. Se apèl. E sa Bondye drese apèl la konsa. Sèl Bondye wè nan tout administrasyon se sèl legliz Bondye rele tout kouch sosyal. Depi w dakò w vini, lavi w ap chanje. Depi w dakò w vini, men sa bagay la, retire ti, lè w santi w timid, retire sa moun ka di de ou. Zanmi w te genyen pral kite w. Zanmi w te pou te sou lè pral kite w, se lè yo fè w lòt chemen, li pral lage w paske chemen w pran an, li pap fè l plezi. Men si w ap pran chemen an pou fè moun plezi, w ap rive nan wout, w ap fè bak. Jase te vini. E lòt, e Batime lage manto atè. Mwen m pa konn, jounen jodi a m pa konn sa k nan men w ki anpeche w vin jwenn Kris. Jete l. Li p ap ka sove w dènye jou. Lage l atè. Se konsèy mwen sa pou ou. Se konsèy mwen sa pou chak grenn moun k ap tande m aprèmidi a. Jete sa k nan men w lan, vin jwenn Kris epi w ap gen lavi etènèl. Amen, amen. E Jack pou nou ale sou menm liy nan, m konn wè gen moun ki konn wè gen kwazad bò lakay yo k ap preche levanjil epi konn gen lòt sèvis oubyen moun nan legliz epi kote l chita a mesaj la frape l. Li pa di zanmi adwat li oubyen agoch li la l pral deplase, li sèlman fèmen je l l avanse. Ou konprann? Sa vle di, si l al di zanmi bò kote l la, zanmi an ka di l yon ti pawòl li ka chita. Li sèlman santi pouse a, paske gen de fwa, se yon zanmi w ki fè w pa ka avanse. Se yon kòmsi fanmi w gen dwa ou pral panse sa yo ap di. Men moman sa pa gen panse sa lòm ap di. Se relasyon w avèk Bondye. Paske le jou twonpèt la sone, p ap gen chans ankò. Si w te prè w pral ou pa prè tou w ap rete. Sa vle di dèfwa, ou wè gen moun ki pa gade sou zanmi, li gade apèl Kris fè avè l la, epi li avanse. E lè moun wè l avanse, l avanse pou de bon, e li menm li rale moun dèyè l. Paske pozisyon pa l la, yo ba l ranpli nan linivè a, li sipoze ranpli l, epi lòt moun bò kote l ap asepte Jezikri. Epi yo di, efektivman, moun sa te pran Jezikri o serye. Li panse sè Hermine, si l pa di moun li pral konvèti, y ap dekouraje l. Paske konvèsyon an, li rete pèsonèl a ou menm. Se volonte. Jezi Kris kite w a volonte w. Depi lè li fin mouri a lakwa, li kite w a volonte w. Ou vle fè levanjil, fè levanjil. Ou pa vle fè l tou, w ap peye konsekans la. Chak bagay gen konsekans a peye. M ap fè levanjil pou m jwenn wayòm syèl la. Ou menm ou rete deyò a, enben, lanfè etènèl. Se sa l ye, se de kan l ye. Swa w pou Kris, e swa ou pou Satan. Yon sous pa ka bay de dlo. Si w antre legliz, antre. Si w ap sèvi Bondye, sèvi l. Pase, o dènye jou, m pa ta vle pou fè menm jan avèk kantik 33 a, Melodi Jwaye a ki di, Li pati men vid, men li pa t gentan fè moun pou Kris. Nou ankouraje w chak moun ki antre legliz, met nan panse w, mennen moun a lapèl. Fè evanjelizasyon pou mennen moun vin konvèti. M panse ou pa ka fè moun konvèti non, men se ou menm, depi w ankouraje moun nan, epi l ap rantre legliz. Sa m gen pou nou apremidi a. Alò nou felisite anpil e Diaka Bell pou bèl sijè sa ke li pote pou nou, pozisyon lòm dan linivè. Efektivman vre ke lòm gon pozisyon e ke nou bezwen eksplwate sa. Amen. Nou bezwen ke au retour de Jésus Christ lòske twonpèt la sonnen, ebyen ke ni mwen ni ou, nou chak pral konn pozisyon nou. Amen. Pandan ke nou sou tè sa, petèt e m kapab e Nassau, ou menm ou kapab Chili, ou kapab Ozetazini, ou kapab Kanada, kèlkeswa kote ou plase nan entènèt la, kote ou ye a, ebyen nou chak gon pozisyon. E nou vle fè w konnen ke se meyè pozisyon se an Kris. E n ap ankouraje ou pandan ke ou menm ou fin tande emisyon sa, Nouri Nanm pou Kris, chwazi pozisyon pa w la. Amen. Panse ke pa gen tan ankò, paske tout bagay deja fini. E n ap tann ou menm nan, pandan ke w ap tande, w ap like, w ap voye kòmantè pou nou, epi w ap di nou kisa w panse, ki pozisyon ou menm an Kris. Amen, amen. Emisyon an bèl, nou pa ta fini men nou dwe fini. Djakabèl konkli pou nou, kisa ou vle di, ou kite pou pèp la, epi di nou dènye mo w. Bon, pèp Bondye a, m kontan pou m t avèk nou jodi a. E m swete ke pawòl sa yo touche kè nou, pou nou pran konsyans. E sa k fè nou pa ka fè levanjil jounen jodi a se konsyans. Lè m fè erè a, lè w fè erè a, an nou pa admèt nou fè erè a. An nou pran konsyans de eta nou, pou sa Bondye ye, pou sa Bondye fè pou nou. O dènye jou, gade e soufrans n ap pran sou tè sa la a. Men fòk nou gen yon kote pou n al rejwi. Nou pa gen anyen sou tè a vre, nou pa gen bèl machin, nou pa gen bèl kay. Men si se Bondye ou ka sèvi, sèvi l avèk tout kè w, paske o dènye jou, pou al rejwi avèk mèt ou. Se konsèy mwen sa pou ou aprè midi a. Non pa m se te Diakabèl Pierre Jacques. E nou di w mèsi ou menm ki t ap tande nou, ki te chita ap koute nou. Ke Bondye va ajoute plis gras sou ou menm, va ajoute plis sajès nan ou menm ki te chita ap tande nou. E nou di mèsi a staff la tou. E san oubliye, nou pa bliye salye pitit fi nou ki Ayiti, Jodly Pierre Jacques, nou salye w fò e sou emisyon sa a. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. E nou te salye la pi bèl fanm di mond lan ankò, se sè Judith Pierre Brésil. Nou salye, e nou salye Bahamas antyè, Etazini antyè, Chili, e Ayiti, nou salye w, Sendomeng, nou renmen w nan Kris. An nou fè wout la pou le syèl. Ke Bondye beni nou. Amen. Pastè Das, ki dènye mo w pou jodi an? E nou vle ankouraje chak moun, kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, pataje live sa. Voye, si w gen zanmi w sou Facebook, ou genyen li sou WhatsApp, nou vle ke ou menm ou pataje mesaj la. Di l ki pozisyon w jodi a fas a sitiyasyon k ap ravaje lemond. Di m ki pozisyon l, èske l dwe rete deyò a toujou, èske l dwe anndan? Sa se, lè w fin di l sa, l ap di w ki pozisyon l chwazi. Di w ta renmen l vin nan Kris, paske se la ki gen meyè pozisyon. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w, ke w rete avèk gras sa, ke w rete avèk lapè Bondye. Nou remèsye Jacabelle ki te la ansanm avèk nou pou bèl emisyon sa a. Nou remèsye kolaboratè nou ki se Pastè Das ki te ansanm avèk nou. E frè m avèk sè m yo, sa pa rete konsa. Nou vle ke ou panse avèk lavi ke Bondye ba ou a. Ou panse avèk pozisyon ke Jezi mete w la. Pa gad di ou pa bon, ou pa ka vini. E ou menm ki deja asepte Jezikri. Mwen vle ke ou preche levanjil nan konpòteman ou. Mwen vle ou preche levanjil avèk langaj ou. Mwen vle ou preche levanjil nan fanmi ou. E tout kote ou va pase, ou dwe preche levanjil paske ou ka rive yon kote, ou pa gen chans pou pale, men konpòteman ou, langaj ou, jan ou aji, yo dwe di ou menm ou se pitit Bondye. Nou ankouraje w pou toujou swiv e chanèl sa ki se Projèn Mag e emisyon sa ki se Nouri Nanm pou Kris. Toujou rete sou chanèl la, abòne a chanèl la, kite kòmantè pou nou epi like paj la e nap kontan pou nou kapab toujou wè w anba emisyon sa e nap salye w pwochèn fwa. Nou renmen w nan non Jezi, an nou kenbe pa moli. Je vous aime de tout cœur, kenbe la pa lage.